Yon fwa sou yon tan nan vil sa, nan ti vil izole sa ki sou lanmè ki rele Fantasyland, ki se yon vil imajinè. Nan vil imajinè sa, te genyen yon fanm kreyòl ki te pasyone nan fè pate chinwa. N ap rele li Boubout. Jounen manmzèl yo pa t menm jan ak tout jounen. Se yon jounen ki te genyen anpil bon sant awoma nan travay ke l t ap fè a, fè pate, kuit pate, chalè a, ou ka pran sant awoma a nan chalè k ap soti nan fou a, oubyen byen lwen w ka pran sant li, paske li te anbome tout zòn nan. Boubout te genyen yon renome nan tout peyi a pou bon gou pate l te konn fè. E moun te vwayaje soti byen lwen pou yo goute kreyasyon sa a, pate sa a manmzèl te konn fè a, pate chinwa sa a. Yon maten, byen bonè, solèy leve, pandan tout moun nan vil la, nan vil imajinè la, t ap reveye ak zwazo ki t ap chante byen dous nan zòrèy yo, Boubout te twouve l nan yon sitiyasyon ki te difisil anpil. Liv resèt ke l te genyen an, ke l te konn pran poul ladan l pou l fè pate chinwa sa a yo, te disparèt. Li pa t ka jwenn li. Se nan liv sa a ki te genyen sekrè ak pi popilè plat tomat, pate chinwa, pate kòde, pate a ze, pate a vyann poul, pate avèk aransò. Liv sa a te disparèt. De pa detèmine pou l pa desevwa kliyan ki fidèl avèk li yo, li deside pou l pran zafè sa nan pwòp men li epi li kreye yon nouvo resèt poud manyòk melanje avèk vyann kodenn moulen. Li met tomat, li mete li met fèy, zonyon, avèk lòt bagay li mete ladan li pou l te kapab fè pate pou moun ki kwè nan pate l yo epi k ap vin manje nan jou sa. Avèk farin kòm fondasyon li, Boubout te rasanble engredyan li yo, li te rive jwenn tomat gra ak jous tomat ki gwo tomat ki gen anpil ji ladan l, epi l te pran li nan jaden l, paske l plante tou. Li te gen yon bèl jaden. Avèk farin kòm fondasyon li, Boubout te rasanble engredyan li yo. Li te rive jwenn tomat gra ak ki gen anpil ji ladan l. Li pran yo nan jaden li, paske li te gen jaden tou, gen yon bèl jaden dèyè lakay li. Tomat wouj sa yo te atiran anpil. Li koupe yo an ti mòso mens, gou dous ki rete sou pwent dwèt li a, li gon jan l tape l nan pwent lang li. Bèl bagay, fò w ta imajine w pou w wè bagay sa. Aprè sa, Boubout vide yon kantite lwil oliv jenere nan yon bòl melanje koulè lò, nou kapab di gen koulè lò, li gen koulè kankou koulè lò oubyen bwonz. Li briyan anba solèy la nan jou maten sa. Apre sa, li te ajoute yon ti gout sèl, yon zong remèd fèy sèk, ke n te kapab di, m pa konn kòman l rele, men yon lòt engredyan manmzèl mete nan bòl la. Ak yon ti gout nan pwav nwa ki fèk mouye. Bon sant nan lwil la sezonnen W ap respire kòman manje sa a bon, kòman sant la te bon nan plen lè. Ou te ka kòmsi ou wè l nan lè a. Kòmsi ou te ka imajine ou wè sant lan. Sant sezonman sa l ap fè a, li nan lè a. Reveye souvni nan peyi byen lwen sa, nan peyi imajinè sa ki rele Fantasyland. Pandan li melanje engredyan yo ansanm, Boubout te ajoute Boubout te ajoute yon touch dlo, sa ki pèmèt farin nan vin ansanm nan yon konsistans mou ak fleksib. Avèk menm pratik sa a, li ranmase farin nan, vire li jiskaske li vin, kankou m te kapab di w, li vin mou, li vin tankou yon bòl, li vin tankou yon boul, li brase l, li vire l, li vin tankou yon pat nòmal pou fè travay li bezwen an, pou l fè pate chinwa sa a. Satisfè ak rezilta a, Boubout woule farin li nan yon fòm rektang won ak anpil atansyon. Li ranje tranch fwomaj yo, li mete l tou won sou yon tèt. Ou kapab wè li pandan tout mouvman ke l ap fè a men yo ki te bagay sansasyonèl e seksyèl tou. Mozayik nan koulè vibran sa yo w ap gade sou tab la kote ke l ap bat pat la ansanm avèk men ni, epi w te ka antisipasyon an te bati pandan li te farinen yon ti jan plis lwil oliv sou tomat yo, li asire yo t ap boukannen nan pèfeksyon nan dife pou chofe fou a. So, se yon bagay ki tèlman bèl, w ap gade yon bèl grenn fanm kreyòl k ap fè travay sa. Finalman, li te nan, finalman, li te tan pou l kuit pate sa, pate chinwa sa. Boubout te prechofe fou a avèk anpil konfyans, sa ki pèmèt li rive nan tanperati ideyal. Pandan minit yo t ap pase, bon sant atizan nan pate sa a ak tomat griye, poud manyòk avèk vyann kodenn melanje ansanm gaye nan tout vilaj la, nan tout il imajinè sa a, sa ki atire moun ki te grangou. Gougou te kwè nan tèt li, kè l gonfle ak fyète lè l ap gade l wè jan pate a ap leve nan fou a, epi transfòme. Tout sa l mete anndan pate a te bèl. Epi yo te degaje yon sant ideyal ki touche nanm moun ki grangou yo. Pate a vin gonfle, li ka wè tout pozisyon yo, si yo kuit, si yo pa kuit. E koulè yo melanje bèl, vin ba w yon koulè lò avèk yon ti koulè jòn, epi manmzèl ri. Lè manmzèl ap ri, se yon bagay ideyal, bèl bagay. Manmzèl gon souri pafè. Bèl grann fanm, konn fè manje, epi li konn li gon bèl souri, se yon bagay ideyal. Yon senfoni gou. Kòmsi w ta di gon mizik k ap jwe. Lè manmzèl ap mete pate sa nan bouch li. E bouch li pentire an wouj. Epi l ap mete pate sa a nan bouch li, epi l ouvè bouch li pou l depoze l sou lang li. Se yon bèl bagay anpil. So, li mete l nan bouch li byen dous. Li melanje l, kòmanse, kòman moun yo di, mache bouch li. Kraze pate a avèk tout engredyan ki anndan pate a. Epi ou kapab wè li gon souri nan figi li ki di ke li satisfè de travay la. Pawòl la te gaye byen vit sou il imajinè la an jeneral. Boubout konn fè pate chinwa. Boubout konn fè manje. Boubout, pifò bagay yo soti nan lakou kay Boubout. Boubout gen jaden, tomat, zonyon, tout ti fèy ke l bezwen pou l te met nan pate a, pou l te fè pate a gou, santi bon. Tout bagay awomat sa yo soti nan jaden Boubout. E byento, tout vil imajinè sa a te fè lwanj pou bèl grenn fanm kreyòl sa a ki te kreye on atmosfè nan ti il la, s on il ki prèske izole, pou l bay moun yo lavi, pou l bay moun yo kontantman sa a avèk bon pate chinwa. Moun yo te rasanble avèk li, epi yo chita pou yo goute bon pate sa a. Boubout te dekouvri ke pafwa pi gwo resèt yo fè sòti nan defi inatandi. Fò pa bliye, yo vòlè liv resèt li a. Li vini avèk yon lòt mwayen l kreye yon resèt touswit, paske moun yo ap tann pate nan men l. Se kòmsi w ta di w leve chak maten, ou desann nan 85 lan, epi ou bezwen yon pate kòde nan men moun ki te konn vann pate nan zòn nan. Kounye a la, pa gen resèt. Kounye a, san tan pèdi, li kreye yon resèt. Se resèt sa gaye nan vil imajinè la. So, yon temwayaj sou pouvwa a nan pasyon, kreyativite ak yon touch feminen, yon touch, nou kapab di fanm ki konn fè manje. Boubout sove jounen an. Apati jou sa, pen pay plat sa, boubout te vin tounen yon eleman prensipal nan Fantasy Land, nan ti vil imajinè sa. Li vin tounen yon senbòl dirab nan abilite kote ke pou kreye, pou imajine w, pou vin a lòt ide, pou pa pèdi tan tankou se yon moun ki pral mouri. Yo vòlè liv li, liv la disparèt, li met tan, li met tan devan ni epi li kreye yon lòt resèt. So, vilaj la, ti vil imajinè sa, Fantasyland, kontan anpil avèk travay sa Boubout fè a. Nouvèl sa, se yon nouvèl pou pataje avèk zanmi w, avèk fanmi w. Ti videyo sa, paske pafwa nou dekouraje paske nou pèdi yon batay oubyen yon moun vòlè yon bagay de nou menm, nou kòmsi w ta di jounen an sipoze bloke la. Tout bagay sipoze kanpe. Non, Boubout degaje li. Li se yon fanm kreyòl, li konn fè manje. Liv resèt la pa la, li kreye youn touswit epi sa l kreye a vin pi bon ke sa k te nan liv la. Sa l te bezwen, jan n konnen an. Fantasyland te fleri akoz de istwa sa, anpil touris vin vizite Fantasyland. Anpil lajwa pataje nan yon ti tranch moso pate, kankou w te kapab di se te yon mesaj, se te yon pate ki soti nan syèl ki te kreye avèk farin, tomat, lwil oliv, dlo ak sèl epi imajinasyon. A la pwochèn!